Hey guys, kòman nou ye? Nou santi nou kontan apremidi an pou nou ansanm avè w nan show pa w lan, Johnson Tech Show. Si se pou la premye fwa w ap gade nou oubyen ou jwenn nou, ebyen ou kapab like paj lan oubyen follow nou sou Facebook, pou ka YouTube, pou kapab jwenn tout show yo nèt an jeneral, kèlkeswa sa ke w ap bezwen o nivo de teknoloji, se nan Johnson Tech Show, show ki pa janm pa show an. Ebyen se la ke reyèlman w ap jwenn tout bagay yo. Ebyen, apremidi an, jan ke nou di w lan, nou kwè ke tout bagay disponib pou nou kapab ba w yon show, yon show ke ou renmen anpil lan. Pa bliye, ou sou show pa w lan, Johnson Tech Show. Ebyen, zanmi nou, maten an oubyen apremidi an, kèlkeswa lè ke w ap tande nou an, Johnson Tech Show se show ki al chèche tout teknoloji e kèlkeswa nan peyi li an, nou vini avè l pou nou kapab moutre w kòman pou itilize li, epi pou kapab genyen yon bon demen. Ebyen, depi ke ou renmen teknoloji, sa se paj pa w lan. Follow nou, like paj lan, pou kapab toujou jwenn sa k rele teknoloji. Apremidi an, nou genyen yon bèl sijè ke nou pral pataje ansanm avè w, se OBS. OBS se yon software, se yon platfòm ke tout moun ki ta renmen itilize pou fè videyo oubyen w ta renmen gen yon studio lakay ou pou fè de bagay modèn, pou fè de bèl videyo, se moman pa w lan pou kòmanse mete w prè pou w pral fè bèl videyo. Sa ke nou vle di w nan OBS, OBS, li se yon software ki free, ou pa bezwen peye yon dola, se jis ou bezwen pou kapab download li, epi prepare l, set up li, epi rete w ap rete konsa w ap wè bèl videyo, bèl bagay, w ap kapab itilize yo pou Facebook oubyen YouTube. M swete ke se vrèman moman pa w lan, e vrèman moman pa w lan pou kapab bay videyo ke ou menm pèsonèlman ou bezwen bay yo a. Ebyen, nan OBS, nou pa pral pale w de yon pil bagay jounen jodi an, paske nou p ap ka ba w tout nan yon sèl videyo. Nou ap ba w videyo grenn pa grenn, e n ap ba w yo laj tou pou kapab wè kòman pou kapab itilize software an, platfòm nan pou kapab ede w fè sa ke ou menm ou bezwen fè an. Jounen jodi an, nou pral reyèlman fokis sou afè kòman ou kapab ajoute kamera w sou nan platfòm nan, kòman ou kapab reyèlman mete de enfòmasyon, ekriti, kèlkeswa ti enfòmasyon ou kapab mete, epi plis si w anvi mete logo sou platfòm nan tou. Mwen kwè ke se reyèlman se sa yo nou pral eseye moutre w, epi nan jou k ap vini yo, nou pral ba w tout, tout, tout studio an, tout bagay nèt ki gen anndan l, nou pral ba w tout, men senpleman ou konn sa pou w fè a, ou konnen l byen. Se jis follow nou, like paj lan pou w kapab jwenn videyo on time. E m pral montre nou kòman ke nou pral kapab itilize OBS pou ou kapab reyèlman kapab gen yon bon. kòman m te kapab di sa, studio lakay ou, epi kote reyèlman w ap kapab alèz pou w kapab fè de bèl videyo ki kapab byen reprezante. Ou ekri OBS, ok, OBS, e, studio.com. Oubyen ou di OBS Studio download, se prèske menm jan, l ap vin ba w, w ap vin wè kote ke reyèlman pou w kapab download. E si l ba w paj sa, si ke w ale nan Google, ou fè OBS Studio download, li ba w paj sa, epi ou ale la, ou klike, epi lè w klike, epi li vin ba w paj OBS lan egzakteman. Ebyen sa ke mwen menm m ap di, pou ki rezon mwen renmen OBS, kèlkeswa tip de konpitè ke ou genyen, ou gen Mac, ou gen Windows, ke li menm pèsonèlman, l ap kapab download li. Pa gen plezante nan sa, pa gen manti nan sans sa. Ok, kounye a la, si ke reyèlman konpitè ke ou genyen an se yon Windows li ye, ou klike sou Windows, epi li otomatikman, e li download. E lè li download, e li pran yon ti tan, li ka pran anviwon yon minit, 2 minit pou li menm kab download. Ok, kounye a lè li fin download, ebyen ke li vin parèt konsa. Ok, li vin parèt konsa, epi nan paj sa, epi mwen pral eseye montre w kòman ou kapab genyen yon, kòman ou pral kab wè, w ap gade anlè an, meni an, e li montre w kòman ou kapab, tout sa yo te set up, pa okipe w, mwen pral vini avèk plizyè videyo ki kapab ede w e konprann tout feature ki ladan l yo. Kòman ou kapab itilize tout nèt, senpleman sa ke ou genyen pou fè, se jis ou genyen pou follow mwen nan Facebook, epi oubyen like paj lan, kèlkeswa videyo mwen voye ba ou w ap jwenn yo, e rete branche m sou YouTube, e se la ke reyèlman nou pral eseye wè ke kòman ou kapab itilize tout sa ke ou genyen pou itilize. Se premye bagay ou genyen pou fè, e ou kapab genyen pou kreye yon sèn. Ok, lòske ou kreye yon sèn, ou ka ba sèn nan kèlkeswa non ke ou vle. Ok, kèlkeswa non ou vle. E an nou ba li, tankou m ta di, kado training. Ok, epi sa se sèn nan, epi ou klike la, epi lè fin ba w, lè w fin klike sou sèn nan, e w ap wè ke li ba w yon ti ekran konsa. Se la ke w ap ka ajoute kèlkeswa sa ke ou bezwen nan ekran an. Kounye a, tout sa ke ou gen nan ekran an, se sa ke ou pral vann deyò a, e sa ou pral mete sou videyo a. Ok, sa vle di, lòske ou fin genyen sa, lòske ou fin genyen sa, ebyen, ou kapab ajoute tout sa ke ou bezwen. Jounen jodi an, ou konnen ke mwen p ap ka ba w tout nèt, e tout sa ki genyen nan OBS, mwen menm mwen pral eseye kapab ba w kòman ou kapab mete videyo, ok, ou kapab mete kamera, epi avèk kòman ou kapab mete ekriti sou li, pou kapab montre ou genyen yon ekran ki yon ti jan nòmal. Sa ke ou fè, ou klike la, epi ou ale nan video capture device, se la ke w ap ka ajoute kamera ou sou li. Ou klike la, lè w klike la, epi ou di ok, epi lè w di ok, ou chwazi kamera ke ou vle an. Mwen menm gen plizyè tip de kamera la, e ou kapab chwazi tip de kamera ke ou menm pèsonèlman ou vle a. E ou klike, epi apre sa ou pa bezwen gen okenn anyen ou ap regle la, depi ke ou chwazi kamera, epi ou klike ok. Vwala, ok. So, ou genyen videyo ou wè ke reyèlman, kamera, li moutre w, ou kapab wè kamera sou ekran kounye a la. Kounye a la, si ke reyèlman ou ta bezwen ajoute ekriti, ou ta renmen ajoute yon ekriti sou li, epi ou klike la, epi ou wè kote ki make tèks lan, ou klike la, epi ou di, ou ale nan OK, epi ou antre sa w vle an. Ou mete welcome, OK, to Johnson Tech Show. OK. Right. Epi, ou ka chwazi koulè w vle. E kèlkeswa tip de koulè w vle an, la, e la l ap blan. Epi, si w chwazi pou l kapab wouj, ou kapab klike wouj, w ap wè koulè a moute la, epi w ap wè koulè wouj lan la. Epi ou klike la, epi vwala, men ni. So, ou vle fè l gwo, ou vle fè l gwo, kèlkeswa jan w vle l lan, ou vle fè l piti, ou mete l kote w vle, ok? Ou mete l kote w vle, ebyen, gade mwen m te ka eseye fè l piti pou, ok, so ou mete la, yes. E kounye a la, ou kapab wè ke ou ekri. Si ke ou ta renmen pou mete yon imaj, tankou ou ta renmen mete logo sou li. Ou klike la, epi ou ale nan imaj, epi ou klike, epi ou prale nan sou konpitè w lan, epi lè w rive sou konpitè an, ou chache logo w lan, e ou genyen sou li an. Gade m wè si m jwenn logo m nan. Ok, m gade, m jwenn yon logo. Alright, e ou just klike la, epi kò pa ben ka, epi ou klike la, men ni. Alright, ou ka mete l nenpòt kote w vle, nenpòt sa w vle fè, epi reyèlman, videyo an fèt, lè w ap parèt, w ap parèt sou ekran konsa. E reyèlman, m panse, e sa ka ede w pou kapab genyen de videyo ki pli modèn, de bagay ki yon ti jan pli Se sa, pa gen chwa, ou kapab eseye itilize teknoloji an pou kapab fè bèl videyo. Ebyen, se sa ke nou gen pou menm jounen jodi an. Si ke ou bezwen plis videyo, ou bezwen wè plis mèvèy teknoloji ap fè, se share paj nou an, epi like paj nou an, epi n ap vini avèk plis videyo, pi bon bagay pou chak jou. Ou konnen pa gon lòt show, se show pa w lan ki toujou pi cho, Johnson Tech Show. A la pwochèn pou yon lòt videyo.